Lè yon moun di nou konsa nou gen pwoblèm idantite, se pou sijè pou pran pèsonèl. Wi, ou ka gen pwoblèm idantite, poutèt ki gen plizyè idantite sou tè a ki fè sosyalizasyon an. Nou konprann? Se de sa nou pral pale la. Bonjou, bonswa, mesye dam. M swete n ap pase yon bon wikenn. Sèvitè nou, kòm vire tounen, nou toujou ap pataje de opinyon avè nou, de analiz sosyal ke m fè, e de obsèvasyon m fè antre nou menm, antre kontèks nou. E sijè m vin abòde jodi a, m vin abòde sijè idantite. E an espanyòl, yo rele sa identidad. Idantite, paske nou gen pou nou mande kisa ki idantite a, kisa ki identidad la. E anvan m fin esplike nou pwoblematik la ke m di k ap manifeste antre nou menm nan, k ap fè diskisyon, ou konprann? Paske m konn tande lòt sitwayen sou platfòm Facebook yo, Facebook la, se yon sèl Facebook ye, sou Facebook la, men plizyè aktè k ap bay divès opinyon sou platfòm yo. M konn tande mesye yo ap touche pwen idantite a, ke nou gen pwoblèm idantite. Wi, nou ka gen pwoblèm idantite, se yon reyalite li ye. Paske ou ka gwo doktè, gwo enjenyè, gwo doktè nan domèn fè operasyon, fè chiriji plastik e elatriye. Ou santi paske ou gen kapasite pou fè sa yo, ou konsidere moun pa ka di ou gen pwoblèm idantite. Wi, ou ka gen pwoblèm idantite. Lè w bezwen yon avoka, lè w bezwen yon avoka pou rezoud yon ka pou ou, se yon pwoblèm ou gen pou yon avoka la wi. Se yon idantite li ye wi. Se yon idantite avoka ye, ou gen pwoblèm idantite. Sa se mete l pa leksteryè. Ou konprann? M pran sijè a pa leksteryè avè w la, nan yon fòm pedagojik. Ou gen pwoblèm pou yon avoka, se yon idantite li ye, ou gen pwoblèm idantite. M pran nan yon mòd espesifik, avoka. Ou ka gen pwoblèm ou menm tou pou konprann kisa w ye. Ou konprann ki kote w ye, poukisa w la. Ou konprann? Sa tout sa yo se pwoblèm idantite. E moun yo ki antoure w la tou, si yo gen pwoblèm idantite tou, sa vle di nou tout nan kouri. Ou konprann? Nou tout nan kouri. Si w gen pwoblèm nan pa entèn oubyen pa ekstèn, se nan kouri w ye. Ou pa konn kisa w ye, ou pa konn ki moun ki kanpe devan w. Dyab la ka kanpe devan w, ou pa konnen si se li. Paske ou pa fin konnen tout kalite dyab la. Ou konprann? Ou pa fin konnen tout vire tounen ke li gen anba dada l. Jan yo di an kreyòl la. Wi, paske idantite se sa k dekri w la ye, kalite sa w ye a, se li ki di ki idantite w. Paske ou wè nou menm nan menm sosyete pèp ayisyen an, li gen moun ki di konsa wi nou gen pwoblèm idantite, li pa menm konnen li menm kisa li ye. Pwoblèm sa fèt paske gen plizyè tip de idantite. Pou m pa fè sa twò long, m ap touche pwen sa avè nou. Kisa ki idantite? Kisa ki idantite? Idantite, m vin ak yon lòt filozofi la a pou nou. Idantite yo fè nou konprann, an espanyòl, jan m t ap di nou talè a, identidad. ¿Qué es la identidad en español? M vin ak tradiksyon an, ou konprann, atravè de rechèch m fè, m vin ak tradiksyon an. Li fè nou konprann, idantite se yon seri karakteristik yon moun oswa yon gwoup e ki pèmèt yo distenge nan rès la, ou konprann? Idantite a, se li ki pèmi yon moun or yon gwoup yo distenge yo. Wi, nou gen plizyè idantite deja. Nou gen idantite sektè prive, idantite sektè ekonomik, nou gen idantite nan politisyen. Men ou menm, ou menm, èske ou konnen si yo vrèman idantite ap manifeste a vre? Èske ou kwè yo menm yo idantite ou kwè y ap di w yo ye a? Èske ou kwè yo sa vre? Ou gen jounalis, ou konprann? Jan m t ap kontinye avè nou an, m t ap di nou an, idantite se bon jan, ok? Idantite, sa se, m te ka di w nan twazyèm liy nan, apre fraz espanyòl la ki premye, ki di ¿Qué es la identidad? Nan twazyèm liy nan la, kote ki di, idantite se yon bon jan kalite, wi. Idantite se bon jan kalite a de idantik. Ou tande? Idantite se bon jan kalite a de idantik. Sa vle di, si w wè kalite, kalite doktè ke ou gon idantifikasyon avè yo, ou vin idantifike, idantifye, ou vin fè idantifikasyon, bon doktè, bon avoka. Ou konprann? W ap konnen li pa kalite, paske se kalite ki sèvi pou ka konprann ki idantite ki devan w. Pi ba, li di w konsa, idantite kapab konprann tou kòm konsepsyon yon moun oswa yon kolektif gen sou tèt li. Ou tande? Relasyon ak yon lòt moun, toujou menm bagay la. Ou konprann? Toujou menm, yon fason pi laj. Ou konprann? Nou ka pran pa egzanp, yon gwoup, n ap pran la gwoup la, gwoup doktè, se yon idantite yo ye. Ou pa pataje menm idantite avè yo, ou pa konnen ki sa yo ye, ou konnen yo kòm doktè. Men yo menm tou, kòm doktè yo ye a, yo yon pwoblèm pou ou. Malgre yo parèt kòm solisyon, yo parèt kòm yon doktè. Ou konprann? Malgre yo parèt kòm yon solisyon, kòm doktè, yo se yon pwoblèm an menm tan. Paske ou li, ou reziye w, ou konfòme w ke se doktè yo ye, yo sèvi w. Ou konprann? Yo li, yo ka gen yon lòt otorite ki di w yo se doktè. Pou ou li, ou pa gen konsepsyon sa, ou pa konn kijan pou ka dekri idantite sa. Se yon doktè tout bon vre, poutèt se rekòmande yo rekòmande li kòm doktè. Ou konprann? Men ou menm, ou menm, èske ou menm, ou ka idantifye kòm doktè? Si w pa ka idantifye kòm doktè, ou gen pwoblèm idantite. Ou konprann? Poutèt se rekòmande yo rekòmande w li. Si w toujou anba rekòmandasyon, ou gen pwoblèm idantite. Ou konprann? Poutèt menm moun nan k ap rekòmande w la, se yon pwoblèm li ye pou ou. Menm moun nan li rekòmande ankò, se yon lòt pwoblèm ankò. Se sa ki gen nan dinamik lan. Se poutèt sa filozofi a enpòtan. Poutèt ou ka yon gwo espesyalis, ou bezwen yon avoka, men ou pa konn lwa. Ou konprann? Ou pa konn lwa. Idantite sa ki parèt pou ou devan je w la, se yon pwoblèm li ye. Se yon pwoblèm idantite a ye pou ou. Paske ou pa konn sa y ap fè a, ou bezwen pou rezoud li pou ou, men yo rekòmande w li. Hein? Si nou konsidere sa m ap di a, nou ka pataje kèk lojik avè m, e, ou konprann, pa refleksyon pa nou, ke nou ka rive nan yon konklizyon ansanm de sa m ap di a, ke wi, pwoblèm idantite a ka parèt, ka devwale antre nou menm. Pouki? Pouki pa ka devwale a? Pa gen moun ki konnen tout idantite yo. Pou konnen tout idantite yo, se pa kalite yo pou konnen yo. Ou konprann? Moun nan k ap jije w, ki gade w la, li di w konsa se tèl idantite w ye a. Sa vle di gentan gen konsepsyon de kalite a wi. M pa konn si w konprann, si w tonbe nan lojik la avè m. Moun nan k ap pataje avè w la, y ap pataje de lojik pèsonèl pa y, opinyon pa y sou ou. Li di w ou se vòlò, se kalite vòlò a li wè nan ou. Li di w se asasen, se kalite asasen li wè nan ou. E ou menm menm, èske w konsyan? Èske ou konsyan de sa y di w la? Èske idantite sa yo y ap manifeste w la, èske ou konsyan de sa yo? E li menm, èske li konsyan de sa l ye? Èske li konnen ki sa l ye? Poutèt sa m di nou, si nou konsidere sa se yon tèm ki enpòtan, m ap tann refleksyon nou, m ap tann opinyon nou, e n ap la pou yon pwochèn videyo. E jan m di nou an, m ap toujou travay pou m elabore, pou m pote de opinyon, de analiz, de bon refleksyon, paske isit la se pa pwopagann nou fè. Ou konprann? Travay la ka difisil, se vre. Men nou pa fè pwopagann, nou pa vin voye moute pou okenn moun. Nou pa vin, ou konprann? Nou bezwen moun ki premyeman fè nou konprann. Lè nou konprann kounye a nou ka kritike. Si nou pa konprann nou pa ka kritike. Ou konprann? Se sa m di nou an, m ap fè efò ak lang kreyòl la, e m ap fè efò ak tradiksyon yo tou, paske m idantifye m avè nou. M idantifye m avè nou paske se yon bagay m di nou, fè m retounen di nou ankò. Nou tout ti nèg nwè ki sou planèt la, nou te fin depafini kòm ras, kòm idantite. Ou konprann? M pa pran direkteman pou Ayisyen, m pran direkteman pou tout ti nwè, tout ti nwè se ti nwè. Men tout moun se moun tou, men ou konprann jan dinamik lan ye sou tè a, ti nwè se ti nwè. Ou konprann? Nou tout dwe konviv, men ti nwè se ti nwè. E yon pwoblematik m wè ki ka afwonte m mwen menm, kòm moun k ap fè efò, kòm entelektyèl k ap fè efò nan edikasyon, ou konprann, m konsidere sijè sa kon son sijè ki pote pwoblèm, ki pote diskisyon antre nou menm. E m vin pataje avèk nou idantite a. Si nou gen yon lòt kalite ki ka dekri kisa ki idantite a, m di nou, m ap tann li nan bwat kòmantè avè nou. E m mande nou e pouse bouton like la, pataje, e ede nou pou travay la kapab kontinye. So, one love.